Lè w dekouvri ke ou pa bezwen anpil engredyan pou prepare yon bon epis e k ap bay manje w bon jan gou, bon jan sant, m garanti w se kòmsi se yon delivrans. Si w poko prepare yon epis konsa, ebyen ann al bò kwizin nan ansanm avè m, ou pral wè avèk sèlman kèk engredyan ou genyen bò kwizin ou, kòman ke w pral ka prepare epis sa. Li fasil epi li rapid. M pa kache di w, w a bay manje bon gou tou, e pa pase l. Ann al bò kwizin nan ansanm avè m. Engredyan m ap gen bezwen pou m kapab prepare epis sa, li senp, li fasil, se sèlman 5 grenn engredyan. Jan ke nou ap gade la sou ekran, la mwen genyen, ou ka itilize pwa ou, mwen m te gen zonyon vè, mwen gen pèsi, mwen gen zonyon, mwen genyen lay, epi la mwen gen yon vyann bèf fime, ok? Donk ou menm ou ka ajoute ladan ni lòt vyann tankou bacon. La mwen pase ansanm avèk yon miksè oubyen ou kapab itilize yon blendè oubyen tou kapab itilize yon pilon. Mwen mete li nan miksè a epi mwen byen mikse yo ansanm. Aprè ke mwen fin byen mikse yo ansanm epi la m ap pase yon patil ladan yon fason pou m kapab dekrase l e ede motè lan tou, ede miksè a. Mwen ajoute la vyann kochon fime m nan ladan l epi mwen kontinye mikse l. Lefè ke li pa twò gwo, miksè a pa twò gwo, mwen pa mete tout on sèl kou. La mwen te lave zonyon vè mwen an, mwen dekoupe yo ni pèsi lan epi mwen ajoute yo tout ansanm. Epi la m ap kontinye avèk menm pwosesis lan pou m kapab byen blende yo ansanm. Aprè etap sa fini kounye a mwen ajoute zonyon epi pou l ka fasilite li pou l kapab byen blende l mwen ajoute ladan ni lwil epi mwen mete sèl mwen mete ladan ni paprika. Donk ou menm pa kont ou kapab ajoute plizyè lòt kalite engredyan ladan li ok. Donk mwen mwen te sèlman ajoute 2 engredyan sa ladan epi mwen pat vle li pran twòp koulè, mwen te vle li rete konsa. Mes chers amours, epis la li gentan prè pou l kapab itilize, li prè pou l kapab konsome. Ou kapab itilize epis sa nan plizyè repa tankou diri avèk pwa, mayi avèk pwa, w ap mete yon pwa bouyi pou kèlkeswa sa w ap mete l bouyi a pou sòs pwa ou pa ou kapab mete l, ou kapab itilize l nan ble, ou kapab itilize l nan bouyon, ou kapab itilize l nan soup, ou kapab itilize l nan nenpòt sa w ap fè nan legim tou sa. Mwen garanti w non sèlman l ap bay manje a yon bon jan sant e l ap ba li yon bon gou. Sa mwen toujou renmen prepare epis sa pa konsa, mwen pa itilize l ni nan vyann ni nan pwason, mwen pa itilize l nan jan de bagay sa yo, mwen sèlman itilize l lè ke mwen ap prepare pa egzanp sòs pwa, diri jan ke mwen sot di nou an, se konsa ke mwen itilize l. Ebyen mes chers amours, si toutfwa ou poko fè eksperyans ansanm avèk epis sa, ou mèt al eseye l, m garanti w ap retounen vin remèsye m pou di m kòman ke l te bon. Ebyen ti nounous mwen yo, se sa ke m te pote pou nou jodi an. Pa bliye si w poko abòne ansanm avèk chanèl Widoo a YouTube lan, ebyen pase fè sa, se toujou sou menm non an Widoo, WIDOO. Jis klike sou ti klòch lan pou kapab abòne e lè sa w ap kapab jwenn notifikasyon a chak videyo ke nou pibliye. E pa bliye toujou kite yon like e di nou nan ki vil w ap gade videyo sa. A la pwochèn, mwen renmen nou anpil.